Bilten denfòmasyon pou jodi a, se ke lapolis mete anba kòd yon manm lè yon gang Tòsèl. Endividi sa ke yo apreyande a rele Jean Examen, li gen ti non l ki rele Tizon, daprè enfòmasyon ke nou gen lan sous nou. Ajan komisarya Pènye yo pwosede arestasyon sa yo, yo retwouve yon pwanya, sa vle di yon kouto, yon gwo kouto, yon pwanya an posesyon de sitwayen sa. Selon sous polisyè yo, Tizon se youn nan moun ki ta ensandye yon machin PNH e yon traktopèl de MTPTC ki t ap eseye leve barikad nan zòn Tòsèl lendi ki te 28 oktòb 2019 la. Apre yo fin idantifye l, lapolis fè rechèch e arive kaptire l mèkredi ki te 20 novanm 2019 la. Menm kote a, yon denome Charles Johnky, yo arete l tou nan manifestasyon ki te fèt 20 novanm nan, nan zòn Dèlma 47. Enfòmasyon sa yo nou ka retwouve yo lan aplikasyon ke n ap kite an deskripsyon anba videyo a, avèk ni sit wèb nou n ap kite l anba deskripsyon videyo a. Pa bliye like paj la, subscribe, pataje epi kòmante videyo.